mare Rutshelle a pèsonn. Epi lè m ap gad kòmantè yo, m ri. Nan moman n ap pale la, pa gen chantez ki pi bon pase Rutshelle. Non. Jiskaske gen lòt moun k ap fè lòt bagay, yo di, non, mezanmi, kòman w fè yo pa pran Rutshelle, se Rutshelle ki di se Rutshelle. Non, men, lè sa, m te anvi di sa yon fwa, m di, pa konpare Rutshelle a pèsonn. Epi lè m ap gad kòmantè yo, m ri. Nan moman n ap pale la, pa gen chantez ki pi bon pase Rutshelle. Sa w panse de Mika? Epi l di Mika, ah, Mika, w pèdi tan w, fi sa, se avè l pou m fè vi m kanmenm. Mwen avèk Kadilak se de moun ki zanmi depi 2010. Mwen avèk Kadilak, m sonje menm epòk, si m ap bay manti, li ka vin demanti m, menm epòk m pral renmen a Mika. Paske premye jou m rankontre avèk Kadilak, se te yon kanaval ke nou ta pral fè an 2010. M te konn al Miragwàn, paske manman adoptif mwen se moun Ti Rivyè. So, m te konn Kadilak way avan Kadilak te Kadilak, li te konnen m avan m tou. M te jis sot nan Jesus Stars, men m pa te yon gwo sipèsta. So, premye fwa Kadilak vin lakay mwen, nou ta pral travay yon kanaval pou ti mesye Youri e ti mesye Miragwàn yo. Epi, li vini pa janm gade m nan zye. Zye l toujou atè. Li fè tout jounen an, m t ap fè manje. Sèl bagay ki te toujou make m lakay li, se yon moun ki te down to earth. Se kòmsi manman ap fè manje l nan chodyè a, l ap grate a manman m, l ap manje a manman m. Epi, pandan nou dèyè machin nan, epi ti mesye yo t ap imilye l, epi m di ti mesye yo, nou wè ti gason sa jodi a n ap imilye a, yon lè n ap bezwen lajan pou nou achte l, nou p ap ka achte l. Epi, yo te vle pou l chita dèyè pikòp la pou kont li. M di, a, m pral chita dèyè a jwenn li. Epi nou chita dèyè a, lè sa premye mennaj mwen te la. Epi, men s on moun ki toujou, jan w wè l toujou souriyan, toujou, l ap di mennaj mwen, m ap pran fi sa nan men w kanmenm, se avè l pou m fè vi m. Yes. Epi, lè m pral, s on moun, lè m di w depi 2010 la k ap pale avèk mwen, ki toujou di m jan l renmen m, ki gen anpil. M gen videyo Kadilak la, e m toujou di, jou m ta renmen lage pou m montre moun yo kiyès ki vrè Kadilak, se pa atis la non, c'est une très bonne personne, wi. Epi kounye an, lè m pral renmen a Mika, epi m di l, Kadi, sa w panse de Mika? Epi l di Mika, ah, Mika, w pèdi tan w, fi sa, se avè l pou m fè vi m kanmenm. So, so pa gen kesyon de Kadilak, se papa Loulou. Non, sa se moun yo konnen jiska prezan la. Moun yo, se yo k doktè, yo fè tès ADN yo, yo di sa yo vle. Jiska prezan, si Kadilak vle, l a vin nan entèvyou pou l di si se li k papa Loulou. Men pa mwen, mwen m konnen mwen k manman l. E pa devwa pa m pou m di si se li k papa l ou pa.